Sa w konprann yè, man? Afè ipokrizi sa, man. Monchè, Casimir touche m. Casimir touche m. Misye touche m tou, apa. Non, Casimir touche m, paske Casimir di bagay la egzakteman jan l te dwe ye. Yeah, misye touche m tou, apa. M pa t ap oze pou m di gen anpil ipokrizi, malgre m konnen l e anpil lòt moun konnen sa. M pa t ap oze pou m kanpe pou m di ke Ayisyen ipokrit anpil pou jodi a la yo tout ap mete drapo. Konprann, m pa di w pa fyè, men èske moman pwopis pou fè sa jodi a? Yeah, I mean, misye, bon, men mwen di w li ankò. Èske moman pwopis jodi a la pou n ap fete, konprann, pou n ap danse, pandansetan nou konnen, nou menm ki gen posiblite a pou nou fè sa, nou gen ti fanmi nou Ayiti la ki pa menm ka soti. Nou gen ti fanmi nou ki pa menm ka manje. Nou gen ti fanmi nou Ayiti la, kote li pa menm konnen ki sa l pral fè, èske demen si Dye vle l ap wè jou a. Konprann? But, yeah, jodi a e fèt drapo, wi. Jodi a e fèt drapo. Nou ta dwe kontan. Nou ta dwe kontan. Nou ta dwe fyè pou nou ap fete jodi a, kè kontan tout kote nou pase pou nou ap leve drapo nou. Sa pa vle di ke nou pa dwe leve drapo nou. Men jodi a la, nan sitiyasyon peyi a ap travèse la, èske moman pwopis pou nou ap fete? Bon, se sa, se.